Èske w te konnen si gen pou, fòk gen kont? Si gen renmen, fòk gen rayi. Nan lavi, gen moun li annik wè w, li renmen w. Depi l wè w, sanl dakò ansanm avè w. W ap wè moun sa, li tou prè pou fè sakrifis pou ou. Ou ta menm di pou ki rezon moun sa renmen w paske li fenk rankontre w. Se tou natirèlman li renmen w. Tou natirèl. Se pa anyen ou fè ki fè l renmen w. Se pa anyen paske w abiye ou byen abiye ki fè l renmen w. Men se tou natirèlman li renmen w. W ap jwenn yon lòt moun tou ki rankontre w kòm pou la premyè fwa. Ey, li pa ka wè w, li deteste w, sanl pa dakò ansanm avè w. Se pa anyen w fè ki mal. Se tou natirèlman li pa renmen w. Tou natirèlman kè l pa dakò ansanm avè w. Pafwa se moun sa n ap chèche fè renmen nou, li pap janm ka rive renmen w, paske nan lavi gen tou lè de. Nan lavi gen pou, gen kont. Nan lavi gen renmen, gen rayi. Tou lè de egziste. Ou pap janm ka chanje lemond. Renmen moun ki renmen w.